Bonjou, bonswa, se komedyen paw la, Greggy. So, m vin fè ti paj sa pou m pale avèk nou de bagay entim, des choses kòmsi ke nou menm nou ta renmen jwenn yon konseye pou li. Kisa yon fi ka fè pou l ka fè yon nèg vin akwo avè l? M panse ou gen yon ti mennaj, ou gen yon moun ke w renmen ki kòmsi depi lontan ou ta renmen, kòmsi pou moun sa atire pa ou menm. Kisa w dwe fè e kisa w ka fè pou fè moun sa vin enterese avè w? M pral ba w 3 teknik, 3 bagay pou fè pou fè moun sa enterese avè w. Ann pati! Bienvenue. Ok, m gon ti kesyon m vle w poze nan tèt ou. Poukisa, lè nèg la te fenk ap koze avè w oubyen lè l te fenk renmen avè w, konpòteman l konplètman diferan lè l vin gen yon de twa mwa oubyen ennan avè w? Ok, eseye konprann kòmsi kijan w te ye lè w te fenk a moun sa e kijan w vin ye, èske se pa fòt ou? Si e pa fòt ou, swiv 3 teknik sa yo kòmsi pouw retounen fè nèg sa vin akwo menm jan l te fenk kwaze avèw premye fwa. Hello! Ouais, toi! Ok medam, m pral pale avè nou franchman, ok, m pral trè franch avè nou paske mwen m son gason. Premye bagay ki ka fè nèg la pa kolan, pa kòmsi pa akwo jan l te akwo avèw lè l te fenk rankontre w la oubyen lè l tap koze oubyen lè l te fenk renmen avèw la, se paske ou vin twò kolan oubyen ou fè twòp. Gen de fi kòmsi ki panse lè yo fè tout sa nèg la mande yo, se sa k pral fè nèg sa renmen l plis. Non. Bagay yo pa konsa, ok? Bagay yo pa konsa. E m pral di w pou ki rezon bagay yo pa konsa nan twazyèm bagay pou fè a. Men premye bagay la se ou twò kolan, ok? Sa pou fè kounye a se okipe tan w. Chache nouvo bagay pou fè e moutre l kòmsi Fò modifye sa. Montre l kòmsi jan ou te kolan, ou te dèyè l, ou te toujou ap fè tout sa l mande w la, montre l kòmsi ou menm ou gen yon vi tou. Kounye a, sa pral atire misye pou l tounen vè ou menm, menm jan ankò. Ok? Ann ale pou dezyèm nan. Dezyèm bagay la, pa gen yon nèg ki pa renmen fi Mete prèv devan l. Paske plis yon nèg wè yon fi inaksesib, se plis nèg sa anvi renmen fi sa. Se plis nèg sa anvi fè foli pou fi sa. Ok? Sa w gen pou fè kounye a, menm si w renmen nèg la, dayè depi w renmen nèg la twòp, ou pa bezwen di l on mo, ou pa bezwen di l je t'aime, l ap gentan renmen l twòp. Nèg sa kòmsi ap toujou panse, l ap toujou panse yon moun fasil ou ye. Dezole si m di nou sa, men l ap toujou panse se yon moun fasil ou ye. Sa pou fè kounye a, se malgre w renmen nèg sa, kenbe kè, fè yon ti kenbe tèt avè l, ok, fè yon ti jan difisil, fè nèg sa kòmsi travay pou ou, menm ke kòmsi konnen la w ap ba l chans lan, men fè yon ti fè l pasyante, paske nèg renmen sa. Tu monteras pas sur ma moto couverte de merde. Regarde pas. Est-ce que t'es prétentieux ? Ça m'intéresse pas le moins du monde. T'es qu'un porc répugnant. Est-ce que tu faisais la bouche ouverte comme un petit cœur à me supplier de te bécoter ? Donk plis kòmsi ou leve tèt ou wo, plis kòmsi ou mete prèv devan nèg sa, se plis nèg sa pral fè foli pou ou. Twazyèm pyèj, twazyèm pyèj medam yo toujou ap pran, e m ta swete n pa fè sa ankò medam, se panse tout sa w vle, kòmsi tout sa w fè pou nèg sa, tout sa nèg la di w fè pou li, ou fè l, ou panse se sa k pral fè l renmen w. Retire sa nan tèt ou. Retire sa nan tèt ou. Paske pa gon nèg, menm mwen menm ladann, pa gon nèg ki pa renmen lè fi aprann li nouvo bagay. Pa gen nèg ki pa renmen sa, ok. Si w pa diferan, si w pa montre l nouvo bagay, si tout sa nèg la fè kòmsi w al, si tout sa nèg la mande w w al fè l, ok, l ap jwenn plizyè lòt fi k ap ka fè sa pou li, l ap jwenn plizyè lòt fi k ap ka rann li laparèy, ok. Men si ou menm kòmsi ou chwazi, kòmsi, menm si nèg la, kòmsi, ann pran egzanp, kòmsi nèg la di cheri m renmen, m ta renmen ou met jip jodi an, ou met pantalon, ok. La a kòmsi l pral di konsa, yo, poukisa l pa tande m, poukisa l pa fè l, ki rezon an, kèt. Li pral wè sa se yon mistè pou li, paske dabitid, nèg toujou jwenn fi, tout sa l mande fi an, fi an pou fè l plezi, fi an fè l. Lè ou menm ou pa fè l kòmsi li pral panse, kòmsi li pral anvi konn poukisa w pa fè l. Epi, m ta konseye n kòmsi aprann abitye nèg nou yon fason kòmsi pou l aprann fè nouvo bagay. M pa konnen, nan koup ou, koup ou kòmsi m panse sa ka ede koup ou. Ok sitou pou si koup la ap mal mache si w annik pwopoze mennaj ou pou fè yon nouvo bagay avèl m panse lap enterese e sa ka ede nou avanse plis sa ka ede nèg sa apwoche l de ou e sa ka menm vin rann nèg sa akwo de ou paske pa gen pi bèl bagay ke yon nèg ka fè djòlè nan baz di madanm mwen di fè madanm mwen te tèl bagay madanm mwen te yo. Tu veux sortir avec moi ? Non. Non ? Ma main glisse. Bon, d'accord, je sortirai avec toi. Tu ne le fais pas par pitié. Non, je le. Redis-le. Je veux sortir avec toi. D'accord, d'accord, on va sortir ensemble. So, se te tout, se te tout pou jodi a. Jan m di nou an, si nou renmen videyo, pa ezite abòne a paj la paske m bezwen avan semèn nan fini pou m fè 10 000 abòne. Ok, abòne a paj la, epi like li, kòmante, di m ki sijè w ta renmen m pale de yo, di m poze yon kesyon nan kòmantè, epi m ap reponn tout, m ap fè yon jan m reponn tout. So, a demen oubyen mèkredi pou yon nouvèl videyo.